Téléspectateurs, téléspectatrices, bonsoir. Bienvenue sur la HTN, Haitian Television Network of Connecticut. Non m se Emmanuel Witz Dorest. Nou kontan rantre lakay ou pou n kapab prezante w cette nouvelle édition de la HTN ki sètènman pral fè w plezi. Jodi a, pwogram nou chaje e an batonèl de la HTN, n ap resevwa yon envite de marque, la diva, ebyen se Emeline Michel, pandan ke nou te New York ansanm avèk Jean René de Taylor Show, nou te genyen okazyon pou nou te fè yon ti pale avèk li. Alò, se youn nan pwen kle nan show sa. Alò, nou gen anpil lòt bagay ankò, vye boudaken, moun vye boudaken yo, moun ki soti Aken yo, ebyen nou gen yon entèvyou chòk avèk, ebyen, Mirtho Lalane Lorthé e ansanm avèk Gabriel Xavier. Alò, se de twa tit sa yo avèk lòt, n ap pran ti poz e n ap tounen. Wi, bonswa telespektatris. Nou menm k ap viv Ozetazini Damerik, gon seri de pwoblèm nou pa fè fas. E ou kapab imajine w, lè n al legliz an ivè, nan legliz la gen it pou rechofe nou, e an ete, legliz la genyen èkondisyone. Men sepandan, si nou pa gen pwoblèm pou nou priye, pou nou adore Letènèl, men an Ayiti, bagay yo pa menm jan. E se eksperyans sa ke Madam Myrtho Lalane Lorthé te fè lè l t ale nan zòn kote l te fèt la, Vieux Boudaken, e konsa, mezanmi, li te vini anba tonèl la, kote ke l ap eksplike nou kòman bagay yo te ye e kisa mwen menm avèk ou, ki angajman nou kapab pran pou n kapab, ebyen, ranvèse, ebyen, sitiyasyon an. Ann gade. Sa ki frape m. Telespektatè, bonswa. Non pa m se Myrtho, kòm mwen te prezante li bay chèf HTN deja. Se yon pwoblèm mwen genyen, men se yon pwoblèm k ap ravaje kè m. Pwoblèm nan fè m mal, se sa k fè mwen vini nan televizyon an jodi a pou m vin mete pwoblèm nan devan nou pou m wè kijan nou ka ede m jwenn yon solisyon avèk pwoblèm nan. Alò, ki pwoblèm sa? Pwoblèm nan, men ni. Se te nan mwa davril mwen t ale ann Ayiti pou yon koz. Men koz mwen t al ann Ayiti a, se m t al batize yon maryaj. Men an arivan ann Ayiti, mwen te ale nan vil kote mwen fèt la, mwen rete, mwen grandi tou piti. Men mwen gen jwenn yon bagay ki ravaje kè m, li fè m kriye. Alò, ki vil sa? Vieux Boudaken. Vieux Boudaken. Alò, si m konprann, ou se, ou soti Vieux Bou. Alò, ki diferans ki gen, avan menm ou rantre nan lè detay, ki diferans ki gen ant Aken avèk Vieux Boudaken? Alò, Aken se vil la, epi Vieux Bourg se andeyò Aken. Alò, konbyen tan ou pran de Aken pou al Vieux Bourg? Li pa anpil, sèlman 5 kilomèt oubyen 3.6 miles. Sa ki frape m, mwen rive Ayiti nan mèkredi, alò dimanch, ou konnen fò tout moun ale legliz, alò se te yon kontantman pou mwen, pou mwen ale nan pawas mwen, kote mwen te batize, mwen kominye, m renouvle, m konfime. Wi. Wi! Alò, se te yon kontantman pou mwen, pou mwen, mwen menm ki rive, k ap sot lakay mwen, ki pral taye yon bannda pou mwen ale legliz. Alò, bannda m taye, se kòmsi m ta di w se marèl mwen t ap jwe, ou konprann, labou, agoch, adwat. Alò, w t ap trase yon gwo menm jan avèk Gabriel. Se kenbe, se kenbe mwen kenbe ke rad mwen, alò pou m mache e nan lari a, pou m, legliz la pa lwen m. Alò pou m rive legliz la, pou m di w tèlman gen labou. Ou konprann? Sa vle di, e wout la manje, se labou, kòmsi pa genyen, m p ap di asfalt non, li pa glasiye. Men w ap mache sou labou. Men sa ki fwase m, ki kraze kè m, se lè m rantre nan legliz la. Alò, pou m di w, pawas mwen, se Sent Antwàn de Padou. Sent Antwàn de Padou, Vieux Boudaken. Wi. M antre legliz, chita legliz la vrèman bèl, bèl bagay, bèl reparasyon. Se pa menm jan avèk lè mwen te la. Anpil travay fèt. Men avèk anpil travay ki fèt, gen yon pwoblèm. Alò, ou konnen lè siklòn Matye te pase, sa vle di pa gen okenn moun nan Vieux Boudaken an ki te fè on, anpil moun bò isi te fè fundraising, tankou pou, ou konnen jan Jeremi te andomaje, men sa vle di bò lakay pa m, san vle pa gen moun ki te panse a zòn nan, ki te panse a zòn nan pou ta fè on fundraising, ki pou ta di, men sa ki pase, an nou mete ansanm, sa kraze, an n fè l. Alò, lè m rantre legliz la, m chita, te gen lapli. Alò, tankou pawòl la di w, kay koule twonpe solèy, men l pa twonpe lapli. Se sa, se sa. Alò, se pwoblèm sa m vin prezante la. Lè m chita legliz la, lapli ap tonbe. Alò, pou wè kijan w byen abiye, byen chèlbè, ou konnen w dyaspora, w sot lòt bò. E tout moun ap gade w. Tout moun ap gade w. Lapli ap tonbe, w ap mouye, epi pou wè ou menm k ap chikin kò w. nan kwen pou pa mouye, e dlo a frèt l ap tonbe sou ou, konprann? E se pa ou sèl ki nan sitiyasyon. Se pa mwen menm. Sa vle di sa k agoch ap chikin kò yo agoch, sa k adwat ap voye kò yo adwat. Epi, E menm si m gen enpresyon, menm lotèl la tou, menm sou lotèl la tou, pen ap mouye. Wi, pen ap mouye tou, wi. Epi, si w wè dlo. Wi. Legliz la plen dlo. Ok. Rete la, rete la, rete la, m dakò. E, men kounye a la m ap vire sou Gabriel. Ok. Gabriel, lè ke Mito e ki vin ekspoze w sitiyasyon sa, lè l ap pale avè w, ki premye reyaksyon w? Lè l pale avè w de sa l viv nan legliz Sent Antwàn de Padou. Ebyen, premyè reyaksyon m mwen te di Mirtho, m di Mirtho ok pou nou te kapab fè on jan pou nou te ka ede legliz Vieux Boudaken an. E kouman w te santi w menm lè l di w sa? Oh, li fè m mal anpil. Paske pou wè w antre anndan on legliz, ou chita, w ap, e kòmsi w ap adore anndan legliz lan epi w ap mouye, ou pa deyò. Ou vin sanse l retire tout sa k anndan w paske ou vin pa ka konsantre ankò. So kounye a, lè Mito vini l ap eksplike mwen sa, l ap di m sa, m di Mirtho on sèl bagay pou fè paske nan kominote a fò gen anpil moun ki sòti Vieux Bouda e Vieux Boudaken. Bon, m pa menm di Vieux Boudaken, gen anpil Ayisyen. Wi, anpil Ayisyen. Epi m di, on sèl bagay ou te gen dwa fè, an nou pwojte yon fundraising pou wè si nou te ka ede, kòb la, tout kòb, tout sa w fè a, voye l ale pou yo te ka achte tòl, kouvri legliz lan, oubyen m pa konnen, paske kounye a aprè tranbleman de tè lan, moun yo pa bati kay an brik ankò, se ak tòl. But l ap, anyway, l ap koule kanmenm, lè solèy kraze l twòp, li pral koule, but m pa konnen kòman yo te kapab fè yon jan pou sa pa rive ankò. Alò sa se konsèy sa ke w te bay Mito. Wi. Men antretan Mito, ou di ke ou te rankontre, ou te prezante w ak pè a, e ou te pale avèk pè a, pè a te di konsa ke bon, e se dyaspora. Alò, èske pè a ba ou yon sòt de devi, paske piske tòl yo, ou di moun ap mouye nan legliz la, alò, daprè ou menm, konbyen fèy tòl ke y ap bezwen, tout bagay sa yo. Alò, ban nou yon ti detay tou piti de kontak ke w te gen avèk pè a, si lè w fin soti Ayiti, èske w toujou genyen kontak toujou avèk pè a sou kòman ou kapab fè pou twati legliz la? Se pa kontak sèlman. Alò mwen genyen mè yo ki yon bò k ap kontakte m pou prèt la pou legliz la, epi prèt la tou k ap kontakte m tou, sa vle di nou fè sa avèk sou WhatsApp. Daprè ou menm, konbyen kòb ke y ap bezwen pou yo kapab achte fèy tòl pou yo kouvri legliz la? Mwen menm mwen evalye l mwen menm pou kont pa m, mwen evalye l a 2000, 3000 dola. Pou, non, se konsa mwen menm mwen evalye l. Men n ap bezwen plis. Men si m jwenn sa an atandan, 2 a 3000 dola, li t ap vrèman ede yo. Li t ap fè petèt mwatye nan travay la. Jis on lòt lè sa te ka fini. Alò w ap mande, w pa ka mande twòp. Ou konprann? Men lè mwen te mande pale avèk prèt la, prèt la di m, l ap bezwen 100 fèy plywood. Plywood, ok. M pa konn si m byen di l. Wi, plywood, plywood, yeah. Wi. Men li di m ke on grenn, sa ki pi bon mache a, li koute 41 dola 60, je crois. Ok. Ki egal a, je crois, 800 goud ayisyen. Ok. Ou konprann? Alò, sa vle di travay la bezwen fèt. Li bezwen fèt. Li bezwen fèt. San tòl pa ladan l, wi. Wi. Plywood la sèlman. Men ki ansanm, ki aktivite menm ou konte fè, paske w ap pale, bon, 2000 dola, 2 a 3000 dola, se bagay on grenn moun nan kominote a te kapab siyen on chèk, epi pou l ta di w, bon, men chèk la. Èske w wè kote m ye avèk ou a? Men malerezman, nou pa rive nan sitiyasyon sa, nan pozisyon sa, nan kominote. Se sa k fè m ap toujou ankouraje pou genyen de milyonè nan kominote a, pou nou menm pou nou pa de tanzantan pou n ap fè yon seri de ti fèt, ti fèt, ti fèt, ou konprann? Men natirèlman, kisa nou konte fè omwen pou nou kapab jwenn yon ti kòb pou nou kapab voye bay pè a? Fundraising n ap fè. Yon fundraising, e ki tip de fundraising? Èske se bal pou moun al danse? Ki jan de fundraising k ap fèt la la? Fundraising nan gen bal, danse, plis gen yon barbecue. Wi, se yon fundraising barbecue l ap ye. L ap ye, epi apre, lè li ka tounen anndan. Barbecue konnen toujou gen mizik, e Ayisyen nou konnen. Ayisyen, depi gen barbecue, gen tout bagay, gen dans. Ok. Alò, se kilè menm n ap fè barbecue sa? Barbecue sa se 2 septanm l ap fèt. Se nan sant ayisyen an ki ap, l ap de 11 è a 9 è di swa. N ap gen anpil amizman. Vini an foul, vin sipòte nou. Pa bliye, n ap jwenn tikè e fò m di nou pri tikè a, li cheap. Tikè a adilt se 20 dola, timoun 0 a 7 an ap peye 5 dola, timoun 8 an a 13 an ap peye 10 dola. Epi ap genyen tab VIP. Sa vle di tikè sa yo, y ap 50 dola. W ap chita, y ap sèvi w. Sa vle di ou pa bezwen al vire pou pran, w ap jwenn moun ki byen abiye avèk yon bèl sèvis. Ok, pa bliye, sipòte nou. Se pou kouvèti twati legliz Sent Antwàn de Vieux-Bourg d'Aquin ki koule. Sa vle di siklòn Matye te pase, li fè yon ravaj, men li poko janm ranje. Lè moun yo al priye, yo pa ka konsantre, yo pa ka adore. Ou konnen lè w al legliz ou pa adore, ou soti vid. Ede moun sa yo ogmante lafwa yo nan vin sipòte pou kouvri legliz la. Pa bliye, achte tikè, ede nou. E n ap rekonpanse sa. Telespektatè, telespektatris, ebyen nou sot gade bèl entèvyou ke nou te reyalize avèk Mirthola Lanlorte ansanm avèk Gabriel Xavier. Men kounye a la mezanmi, moman rive pou nou ap pase nan sa k ap fèt. Alò pa bliye, toujou rete branche paske nou genyen yon entèvyou avèk Emeline Michel. Kominote ayisyèn nan Stamford et aux environs de Stamford, mwen salye nou dans le nom de Jésus. Se pastè Franck Louis, pastè de legliz Christ Sanctifié du ministère haïtien de Stamford. Se yon onè pou ke mwen rantre lakay ou pa lentèmedyè de Haitian Television Network, Brother Witz Emmanuel Dorès, ki banm opòtinite sa. Premyèman pou m remèsye nou pou sipò ke nou te ban mwen lane dènyè nan aktivite anyèl nou, nan mwason anyèl nou an 2016. E ane sa osi mwen vini pou ke mwen vin ofri nou e menm aktivite ke nou te gen lane dènyè, mwason 2017. E ane sa, sijè ke nou va genyen pou nou debat se La prudence dans notre vie spirituelle doit être le souci de tout vrai chrétien qui aimerait voir le Seigneur Jésus. E tèks ke nou va debat se Matthieu chapitre 24, vèsè 45, 46. Mwen envite nou, e nan adrès abityèl nou, se 420 Fairfield Avenue, Stamford, Connecticut. Chak swa, apati di dimanch 30 jiyè o dimanch 13 out 2017. Nan premyè pati a, a savwa di dimanch 30 jiyè, nou va genyen diferan pastè, diferan predikatè ki va asire pwogram nan pou nou. Diferan legliz, ami, ki va vin sipòte nou nan moman sa a. Men nan dimanch ki va 13, nou p ap itilize lokal abityèl nou, men nou va itilize nimewo 805 Newfield Avenue nan Union Baptist Church, e nou va reyini apati de 2 zè pou sèvis de mwason nou. Nou envite tout moun nan kominote a, kòm nou abitye, e nou envite Brother Witsou, nou envite evanjelis Nelson, nou envite evanjelis Fekier e tout lòt evanjelis e mesye ki konn asire medya nan kominote a, nou envite tout ki kapab, kòm dabitid, kapab vin kouvri pwogram sa pou nou. E nou si e sèten le Senyè kapab pwofite de okazyon sa pou ke nanm nou an beni. E se anons ke nou vin lanse a ou menm, ke le Senyè vou beni w. Lapè Bondye avèk nou. Se sèvitè evanjelis Jackson Semé de Norwich, Connecticut. Nou salye w dans le nom de Jésus. Nou vrèman kontan jodi a pou nou envite w vrèman nan gran pwogram ki ap òganize a Stamford nan Yearwood Center pa gwoup Lavi ke m panse ke nou tout konnen byen, ki se yon gwoup ki vrèman gen yon grand repitasyon nan domèn kwazad. Yo gen prè de 28 an depi y ap fè sa. Ebyen, nou ta renmen envite ou du 27 août jisko 3 septanm 2017, chak swa a konte de 7 è di swa. Donk, n ap tann ou pou vin patisipe ansanm avèk nou pandan ke nou pral louwe Lesenyè, pandan pral gen de priyè de deblokaj ki pral fèt. Donk, nou ta renmen ou vini ansanm avèk nou, paske nou kwè nan adorasyon an. Gon bagay k ap fèt nan adorasyon. Donk, ou menm ki gen kèlkeswa domèn ke w bloke, nou di ke pandan semèn sa a, pandan semèn de kwazad sa a, ap gen de priyè espesyal e ap gen de chan espesyal vrèman, kote ke nou pral envoke le non du Senyè. Lè n envoke Bondye, lè n rele Emanyèl, li tande nou. Nou di lè n rele El Shaddai, li di pa gen danje. E lè n rele Sentespri a, dife desann. Donk, n ap tann ou, se sèvitè w Evanjelis Jackson ki envite w. Ke Bondye beni w. A la pwochèn. Bonsoir, mesdames, mesdemoiselles et messieurs. Bonjou tout moun alawonnbadè. Legliz de L'épiphanie, de l'église épiscopale au Connecticut, vous invite à un dîner bénéfice qui sera organisé le 7 octobre de cette année. Ce sera un samedi. Ce sera une grande fête et c'est une sorte de levée de fonds pour des programmes de la paroisse. Donc, on demande le soutien de tout un chacun, de tous les Haïtiens et de toutes les Haïtiennes vivant à Norwalk et Stamford et Bridgeport et les environs, et de venir à la fête pour faire partie de l'ambiance. Les cartes seront en vente. La chaîne de télévision vous renseignera sur les points de vente des cartes. Je vous en remercie vivement. Merci beaucoup. Bonsoir, telespektatè HTN. Se yon privilèj pou m kapab avèk nou nan lè sa a, pou m kapab prezante nou Duke Restaurant ki nan 501 Glenbrook Road nan Stamford. N ap tann ou. Nou ouvri de 7 è, 6 è di maten jiska 9 è di swa, de lendi a samdi. Nimewo telefòn nou e 203 325 95 99 e 203 325 41 70. Nou sèvi maten breakfast, maymoulen, spaghetti, bacon and eggs e pli ta yo 11 è edmi diri, pwa, legim, vyann, sa w bezwen w ap jwenn li. Ou kapab fè rezèvasyon, ou kapab rele nou. E si w gen maryaj, nenpòt sa w ap fè, vin chita avèk nou la, nou kapab antann nou ansanm. N ap tann ou nan 501 Glenbrook Road, nan Stamford, Connecticut. Bondye beni w. Bye bye. Bon, telespektatè, telespektatris, Mwen genyen yon nouvèl trè trè enpòtant m ta renmen pataje avèk nou e se yon nouvèl k ap fè nou fyè du fèt ke nou se Ayisyen, nou abite nan Connecticut e sitou pou moun ki abite nan Stamford yo, paske lè nou konsidere popilasyon Stamford la, kote ke yo fè konnen ke ant 83 a 87 ebyen lang ki pale nan Stamford, nan kay moun yo, epi nan mwa d'oktòb la, la vil de Stamford chwazi ebyen yon otè pou yo li liv li, e yo fè chwa de yon otè ayisyen ki rele Edwidge Danticat. Edwidge Danticat se yon otè ayisyen ki pi koni Ozetazini e petèt atravè lemond. Non sèlman li ekri plizyè liv, pa egzanp, Krik Krak, Le cri de l'oiseau rouge, li ekri, bon, gen anpil liv ke brèf, Hide, Memory, e non sèlman sa, liv menm ke la ville de Stamford chwazi pou yo kapab li a, se Brother I Am Dying, sa se la vèsyon anglèz, e an fransè li di Adieu mon frère. E UConn pral achte anpil egzanplè, e m pa kache di nou, se yon motif de fierté, e le premye oktòb, Edwidge Danticat ansanm avèk Emeline Michel y ap nan zòn nan. E antre a se gratis, se nan Ferguson Library ki sitiye l nan downtown. Se a 3 zè, lè sa nou konnen ke premye dimanch, se jou nan plizyè legliz yo gen lasentsèn, men m deja wè tou pa gen legliz k ap fini a 3 zè, depi a 1 è edmi yo, ebyen legliz yo ap gentan fin bay lasèn, e konsa fidèl yo, yo kapab ale al pase yon ti moman de kilti pou yo al tande otè, paske pa bliye, Edwidge Danticat, non sèlman li ekri plizyè liv, li te nan opra e gen plizyè fim ke li patisipe, notamman Beloved, genyen yon dokimantè sou Toussaint Louverture ke PBS fè, se vwa Emeline ki fè, e se Edwidge Danticat ki fè narasyon. Alò, pa neglije, se dimanch, n ap jwenn parking downtown paske ou p ap peye pou parking. Alò, konsa, nou, piske n ap pale de Edwidge Danticat, n ap pale de Emeline Michel, ebyen, nou te twouve nou nan New York, nan Brooklyn, kote ke Association des Anciens du Collège Saint-Pierre, ebyen, yo te fè yon fundraising pou te kapab vole o sekou de yon seri de timoun ki pa kapab peye lekòl. Alò, konsa, Emeline Michel te pèfòme ansanm tou avèk, ebyen, la troupe Mikerline ki ap ansenye yon seri de timoun danse e fòlklò. E konsa, n ap ba ou yon ekstrè de la prestation de Emeline Michel et suivi aussi de prestation gwoup, ebyen, Mikerline nan. Téléspectateurs, jodi a nou twouve nou la nan lakou Bouklin, kote ke les anciens élèves de Collège Saint-Pierre, e yo menm y ap fè yon bèl fèt, e nou kapab konsidere ke se yon fundraising. Alò, HTN, ansanm avèk The Taylor Show, yo te fè deplasman pou yo te kapab kouvri evènman sa. Alò, ki enpresyon ou, Jean René, de sa ki fèt la la? Bon, wi, m di ke jiska prezan, m panse ke sa va de bon train. Ok, nou panse ke moun yo reponn a lapèl. Par ailleurs, bon, nou te make sure ke nou pase pawòl la, nou pase nouvèl la pou tout moun konnen. Donk, nou panse ke, bon, tout moun ap, they having fun, from what I see. Donk, nou menm tou, n ap having fun, right? Wè, wè, wè. Hey, I'm having fun, you know. Alò, mwen panse ke se yon aktivite ki vrèman trè enteresan paske mwen menm m pa t Kolèj Sen-Pyè, ou menm ou pa t Kolèj Sen-Pyè, men an siy de solidarite, nou fè deplasman, nou vin pote sipò nou a ansyen elèv yo k ap fè yon travay ekstraòdinè. Bon, monchè, m gen dwa di w, franchman, mwen menm, pou mwen menm, se yon devwa pou mwen pou ke m la. Premyèman, mwen m la paske frè mwen, Guy Idriss, se yon ansyen di Collège Saint-Pierre. E osi, bon, sa se yon ti bagay m ap pataje avèk nou, ke m te deja pataje avèk nou nan Taylor Show, ke premye mennaj mwen, se Collège Saint-Pierre l te ye. Monchè, ou te chanse pase m, paske m pa t gen chans fè mennaj Collège Saint-Pierre, men epòk lè ou te konn ap frekante Collège Saint-Pierre, ou konnen lè vandredi. Vandredi nan volebòl la. Oh, yes. Bon, se sa m toujou di moun yo, se te randevou a ne pas rater. Oh, vandredi, non, trè rarman m kapab ale yon samdi. Men vandredi, that's the place to be. Yeah, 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 yeah. That was the place to be. Egzakteman. E sa rete li grave nan memwa mwen. E m panse ke li grave nan memwa w tou. E paske sa evoke anpil souvni. E m panse ke sa y ap fè a la, se yon bagay ekstraòdinè paske nou kapab wè ke se fundraising y ap fè, epi yo kapab bay scholarship. Monchè, m konn di w franchman, se yon bagay ki fè m plezi lè ke m wè yon moun ki, ou retounen nan alma mater ou. Se yon bagay ki, se, that's extraordinary. You know, e ke yo menm yo te Collège Saint-Pierre, gade kounye a la, yo fè vi yo, bon, tout moun ap viv nòmalman. Bon, yo pa ta bezwen vire gade dèyè. Men yo vire gade dèyè paske se la ke ki te ba yo fòmasyon, ki fè ke yo kapab ap fè sa y ap fè a kounye a la. Donk, se reyèlman byen. Nou ta swete ke anpil lòt lekòl pran egzanp sa pou yo kapab, you know, paske nou bezwen sa, Ayiti bezwen sa reyèlman. E m ap di w ti bagay, Jean René, e youn nan bagay ki te pi enpòtan pou nou, se te la prezans, e ke telespektatè yo pral gen chans pou yo wè, se la prezans de la diva Emeline Michel. Bon, monchè, mwen, m pa kapab di Micheline etone m aswè a, paske elle a toujours été elle-même. Wi, wi, wi. Kèlkeswa kote Emeline Michel pèfòme, bon, hey, come on. Wi, men sa ki pi enpòtan, sa ki pi enpòtan, m gen enpresyon Emeline se yon moun ki gen yon ajanda ki trè chaje, men pa bliye ke Emeline se te yon ansyen de Collège Saint-Pierre. Elle te tient à ce que pou l vini. Bon, se sa k fè yo toujou di w ke lè ke w resevwa, fò w aprann a give back. Ou konprann? E that's exactly what she's doing. L ap bay back sa ke l te resevwa nan Collège Saint-Pierre, e ke m panse Collège Saint-Pierre reyèlman apresye sa. E Emeline, bon, se yon bagay ke elle fait chaque année, je peux dire. Yeah, chak ane l fè li, donk se pa, se rien de nouveau. Donk nou di, e nou santi ke l fè l avèk, chapo ba Emeline Michel, e nou santi ke Emeline Michel fè li tou avèk kè. Oh, men, si w wè jan l pèfòme la, se yon bagay ekstraòdinè. Se kòm si m ta di w se, bon, ansyen Rex Theatre l ap jwe, oubyen o Capitole, oubyen o Triomphe, oubyen o Point Night Club. Bon, se kote ke mwen menm avè w nou konnen. Wi, wi, egzakteman. Donk, moun ki pa konnen sa, nou pèdi. Wi, egzakteman. Donk, non, non, I mean, Emeline Michel, bon, bon, se yon afich ou pa ka manke. Non sèlman Emeline Michel se passe de prezantasyon, men apò li a sa k ap fèt la, koz la pou koz la, li, m kapab di w, li defèt yon seri de aktivite ke l ta kapab fè, epi pou l bay kontribisyon pa li. Se sa ke mwen aprann, ke elle a mis tout de côté pou ke l kapab la aswè a, ou konprann? Paske li vle reyèlman kontribye a alma mater li. E se sa, ou konprann, lè ke ou jwenn yon kote, ou menm tou sa w jwenn nan, fò w pataje. Tout tan m ap di sa nan show a, fò w pataje. Si w gen yon pa pataje, kòmsi w pa gen anyen. E se youn nan bagay mwen m toujou ensiste, m toujou ap di telespektatè nou yo, se ke a Connecticut, gen anpil anpil show ayisyen k ap mache pou, k ap fè deplasman pou fè piblik la ka, pou fè piblik la konnen, pou mete piblik la okouran d'on seri de bagay k ap fèt non sèlman a Connecticut, men an deyò de Connecticut. Gade kòman ke Taylor Show ansanm avèk HTN, on a voyagé jiska Brooklyn pou nou kouvri evènman sa. Pou nou kouvri evènman sa. E entèvyou sa ke w ap gade la avèk Taylor Show, non sèlman l ap pase nan HTN, men l ap pase tou nan Taylor Show. Alò, se yon emisyon an tandèm. An tandèm, an tandèm. Alò, m pwofite tou de prezans ou, paske yo toujou di se lè yon moun mouri, yo ba li valè, men m ap bay yon moun mouri valè, e m ap bay yon moun tou ki vivan valè. Alò sa, se pa, li pa gen anyen a vwa ou menm. Paske dènyèman la nan HTN, mwen te di sa, paske youn nan bagay ke m apresye lakay Jean René, se paske lè Taylor, zanmi pa m, se moun ke m te apresye anpil e ki t ap fè yon travay vrèman egzanplè, ekstraòdinè. Kòm tou sa, an pasan, li te gen yon gran respè pou ou menm tou. Yon gran respè. Wi, wi, antouka, m apresye sa, paske se te yon moun pa mwen, men lè l pa la, e m te di sa nan show an, ke alò ke gen anpil moun ki te panse ke e la kontinuite a pa t ap asire. E sa vrèman, monchè, m pa konnen si se jeni, si se Taylor k danse nan tèt ou, ki di w, monchè, kenbe bagay yo la. E m wè show a ap mache de siksè an siksè. Alò, m te vle di nou, moun sa ke n ap gade la, Jean René, se yon moun ekstraòdinè paske li fè anpil bagay ke anpil moun pa ta fè. Alò, gen yon otè, Jacques Cocteau, ki di konsa ke le vrai tombeau des morts, c'est le cœur des vivants. E menm lè ke yon moun ta vle retire Taylor nan kè nou, ou menm menm atravè show a, le fait ke w kenbe le titre du show, ebyen ou toujou plase Taylor nan kè tout moun, e pli patikilyèman nan kè mwen menm ki se te yon fanatik malad de Taylor. Monchè, m ap di w yon bagay, bon, m apresye sa, sa w di a la de mwen menm, but, men fò m di w ke Jean René a toujours été un homme humble, e m toujou ret, jiska prezan, m toujou yon homme humble, ou konprann? But, mwen eseye, à mesure que m kapab, pou mwen kenbe show a ongoing. Se pa ke il a été facile, non, ça n'a pas été facile. Men jiska prezan, bon, se de so n ap fè, ou konprann, n ap fè so nou pa menm konn kote n ap tonbe menm. Jean René, Jean René, alò nou, n ap gade la, men Emeline rekòmanse pèfòme la, alò nou pral pèmèt aske telespektatè nou yo, telespektatè HTN, ansanm avèk Taylor Show, pou yo kapab viv, ebyen, pèfòmans, ebyen, live de Emeline Michel, la diva haïtienne, la diva haïtienne nan Brooklyn. Alò, ann gade ansanm. Dominique! Se bèl lanmou sa. Break it down, break it down, break it down. C'était le bon vieux temps. La caridad. Nou sove an kachèt, mal kraze, repetisyòn, nou voye an ti lèt, ban mennaj nou. Yeah! Di nou chante ti chante sa. Doudou Scola. Doudou Scola. Oh, Doudou Scola. Nou prese pou bloke a, sa nou prese. Lanmou, lanmou, cheri, n ap damou. Bloke, bloke, Doudou Scola. Mwen di Doudou Scola. Bloke, bloke, cheri, bloke, bloke, doudou. Cheri, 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 cheri. Eh, oh, eh, eh, eh. Samba nigga, samba nigga, samba nigga, samba nigga, samba nigga. Samba nigga, samba nigga, oh, samba nigga, samba nigga. Telespektatè, jodi a, nou kontan, nou gen avèk nou, ebyen, la diva, Emeline Michel. Alò, antanke jounalis, yo toujou di jounalis ta sipoze enpasyal, men m ap anfrenn lwa pou m di konsa ke mwen menm, m pa ka enpasyal paske Emeline Michel se atis prefere m. Alò, da, il faut, da, sa se san kontès. Alò, Emeline, jodi a, ou nan yon aktivite pou avèk ansyen kamarad ou, Kolèj Sen-Pyè, e kòman w santi w? Ah, non, ben, on ben, on grande retrouvaille paske se kòmsi m ta di w nou nan lakou dèyè bibliyotèk la, nan Kolèj Sen-Pyè anba pye bawon nan. Pou mwen se la tout ekriti mwen, se on espas ki nouri anfans mwen. Donk lè m retwouve m avèk de zanmi ki te konnen travay mwen, ki konn kòman premye chante, yo te konn ap rele m Mireille Mathieu, yo te konn ban m sinon. Donk, vrèman, pou mwen menm, se reviv tout peryòd de grande inspiration, des débuts. Wè. Wè, m konnen ke sa evoke pa mal de souveni. E mwen menm tou, menm si m pa t Kolèj Sen-Pyè, men m gen de souveni a Kolèj Sen-Pyè, paske lè vandredi, nan volebòl la, m te toujou la. Ou konprann? Eskize mwen, eben, nou siman te kwaze. Pwobableman. M pa mal nan volebòl tou, non. Ah, non, m pa janm rate, paske m te tou prè, paske se Petit Séminaire Collège Saint-Martial ke mwen te ye. Ah non, toujou gen de sware d'échange ant Petit Séminaire avèk des journées récréatives avèk Collège Saint-Pierre. Gen yon moun, pwobableman ou te ka konnen, se Patrick Lacroix. Ah, bien sûr. M te konn ap danse nan twoup. Te konn pran klas avèk Djakout Zetwal, danse avèk Ketly Noël. Se tout yon bèl epòk. Se te yon bèl epòk. Alò, de tout fason, nou konnen ke, bon, alò, tout pèfòmans Emeline, se san mank. Alò, m konnen ke gon bagay la ki nan kwizin nan pou Connecticut le 1er octobre. Alò, èske ou kapab yon ti jan pale, kase yon ti moso pou telespektatè de la HTN? Fò m di w ti bagay. Dayè, tout kominote ayisyèn de Connecticut la, ou achte l nan akoz ou. Mezanmi, m p ap achte yo, non. Men m kontan ke se yon bèl rasanbleman l ap ye, piske fanm nan k ap la, fanm sa y ap resevwa jou sa, e ke y ap li liv li an, se Edwidge Danticat, se yon fanm mwen genyen an, konn sa yo rele, sa yo rele, estim se yon ti mo zwit, yon ti bagay raz. E se kòmsi m ta gade yon reverans fas a travay li, se yon moun kòmsi ki plim li, emosyon li touche nanm istwa, istwa pa nou, istwa lakay nou, istwa ayisyèn nan. Donk, mwen m se yon gran fan. Wè jodi an, e m kontan, mèsi paske w di ou renmen mizik mwen, ou p ap negosye. Non, sa, il n'y a pas sorti de là. Il pa sorti de là. Enben, pou Edwidge, se parèy, paske m ka di w, depi sou Krik Krak, The Forming of Bones, ki Le Cri de l'Oiseau Rouge an fransè. Mwen li l an fransè, m li l an anglè. Mwen li The Brother I'm Dying, ki yonn nan liv ki pral fè kareman yonn nan liv yo pral li pandan peryòd Edwidge vini an. Premye oktòb sa pou mwen, mwen di se E and E, se Rhythm and Rhymes. E kisa w atann, kisa w atann, Emeline, de kominote ayisyèn de Connecticut la? Mwen vle ke nan yon tan kote lekti se yon bagay ki tèlman nouri tèt ou, nouri nanm ou, nouri vokabilè ou, ke tout paran melanje avèk tout jèn kapab, ni granmoun yo, ni grandèt yo, ka reyini pou bay nou jarèt, pou montre ke se sa yo rele yon banbòch lakay k ap la, antre Edwidge Danticat, ki pase nan opra, ki se yon fanm, lè w li yon travay Edwidge fè, epi se yon moun ki gen yon tèl senserite, ki tèlman vrè, mwen m panse ke fò tout moun ta deplase vin bay onè sa. Non sèlman y ap deplase pou yo bay onè a Edwidge, pa modesti, Edwidge pa vle. Non, m ap la, m ap la, m ap la pou m ba. Dayè, Edwidge ap chwazi de mizik li renmen, piske se yon moun mwen onore konnen ke l apresye travay mwen tou. Menm nan Clair of the Sea Light, li te fè yon, sa yo rele yon cameo, kote l dekri yon pèsonaj ki rele Emeline Michel. Mwen tèlman, m te prèske kache anba zòrye pou m te li. Tèlman m te boulvèse lè m wè a ki pwen ke nan mo li, mwen retwouve anpil respè. Donk, m ap la avèk tout mizisyen. E youn nan bagay ke m apresye che, alò, Edwidge, m p ap di se sou tras ou non l ap mache, se ta azarde, men kanmenm m wè ke l toujou afime ayisyènte l. Ah, 100%, depi lontan. Men m panse ke nou, m panse se, m pa ka di se tras mwen, men m panse se yon koneksyon ke nou genyen natirèl. E se youn nan bagay ki pale avè m lè m wè Edwidge. Se vrèman le fèt ke li asime li, e kote l kanpe, li pa pè di sa l panse, an menm tan, li toujou di kote l soti, li pa wont di kote l soti, epi li cheri eritaj li. Alò, Emeline, avan menm mwen kite w, èske m konnen ke w ap pèfòme le 1er octobre? Alò, m konnen ke gon mizik ki, bon, se yon klasik, li transande lèzaj, se Akayikao. Èske ou pwomèt Connecticut y ap jwe Akayikao? Èske n ap vini? Depi tout moun la, pa gen pa, fèt lan ap bèl. M panse ke se yon fèt kote, mwen di INI reyini, se yon fèt ki vrèman k ap gen nanm, k ap gen tout kòd tradisyon lakay nou ap reyini. M ap chante avèk tout kè m, ak tout, nan tout repètwa m, sa m genyen, sa m kapab tan ba nou pou nou fè jou sa, premye oktòb lan, pou piblik. E m kwè ke Connecticut deja remèsye ou pou onè ke w ap fè yo. Alò, Emeline, alò m konnen ke le devoir vous attend, nou pa ka kenbe w davantaj. Nou di w mèsi du fait ke ou te ban nou posibilite. Se mwen ki remèsye w paske w konn pou tout parantèz aveni nou laba a, nan bibliyotèk lan, sa pral vrèman asosye avèk anpil rèv, on rèv ki apateni a ou menm tou. Mwen menm di w mèsi. Mèsi anpil, Emeline. Oh la la la, m ap kenbe l, oh la la. Bon, telespektatè, telespektatris, se sou nòt sa n ap mete yon pwen final a pwogram nou. Nou panse ke w te pase yon bon moman an notre compagnie e nou pa gen d'autre bagay ke n ap di ou, sinon que de vous dire bonsoir, merci du fait que ou fè de HTN pwogram prefere ou e toujou gade show a e n ap tann kòmantè ou, n ap tann sijesyon ou pou ki fè nou grandi davantaj e tou n ap tann sipò w, kontribisyon w paske li vrèman enpòtan paske lè w wè n ap move konsa, n ap bouje konsa, ebyen sa mande lajan, sa mande e anpil depans. E nou vrèman voye yon gwo kout chapo a Jean René de Taylor Show, se ansanm avèk li nou te fè deplasman pou n t al kouvri bèl fèt ke ansyen de Kolèj Sen Pyè yo te fè. Alò, nou vrèman kontan e se jan de relasyon sa yo ke nou menm nan HTN e nou menm ki nan medya ayisyen nan Connecticut la, nou vle genyen antre nou pou kapab pèmèt aske nou siviv e konsa tou pou nou kapab ofri de pwogram de bòn kalite, de bòn fakti a la kominote ayisyèn. Alò, sou se, nou di tout moun bonsoir, n a wè yon lòt lè, si Bondye ban nou lapèmisyon.